Gwo bonjou bonswa mes amours kòman nou ye non pa mwen se Angeline ou sou kanal kraze tabou jodia nou pote yon ti video kote nou pote kèk konsèy pou manman pitit yo poum pa di tout moun ki gen timoun sou responsabilite yo paske nou konnen sikonstans peyi nou gen kèk manman ki konn pati kite pitit nan men matant nan men tonton nan men grann. Ebyen mwen vin pale ak moun sa yo jodi a. Men avan m fè sa, m ap salye chak grenn abòne, ansyen tankou nouvo, moun ki ede m pataje videyo yo e ou menm ki fenk tonbe sou kanal la, nou di w byenvini ou lakay ou. Bon mezanmi jounen jodi a, sa k pouse m fè videyo sa, se 2 videyo mwen wè sou rezo sosyo yo. 2 videyo sa yo choke m anpil. Premye video m te wè se 2 timoun m wè kap fè bagay, ti gason ap chèche moute sou tifi e lèm gade timoun sa yo laj mwen ba yo se timoun ki kapab nan 3 zan. Epi aprè mwen vin wè yon lòt video nan menm semèn nan, yon manman kap fè bagay devan yon timoun, lap pran bak chat li, Ti pitit la ap kriye devanl, yo rete sa yo tap regle a se li yap fè bagay la fèm mal anpil. Antanke manman sa fèm mal. Paske mwen menm mwen pa wè nan ki setyèm syèl poum ta ye pou pitit mwen ta jwenn mwen nan yon pozisyon konsa, tout sanm tap koupe, tout koneksyon tap koupe sou mwen. Men m wè manman dereglèz la kòman yo dil la, li rete se bak chat li lap pran. Konsèy mwen vin pote pou manman ki renmen pitit yo, ki gen responsablite. Lè nou gen timoun, se nou ki pou pwoteje timoun yo de mond sa. Paske nou wè jenerasyon nou an son jenerasyon ki pèdi, ki pouri. M pa ta swete ti pepinyè sa yo ki pral vin grandi demen an, pou yo pi mal pase nou. Se nou menm manman responsab, paran responsab ki pou sove jenerasyon sa. Paske sa fè mal lè w wè yon timoun pèdi inosans li byen bonè. Imajine yon timoun 3 zan, gentan ap konnen pou l ap mete ti gason sou li, ti gason konnen pou l ap moute sou timoun. Pi devan, pedofili ki renmen ki renmen timoun pral pwofite l. 3, 4, 5, 8, 9, 10 zan timoun sa, pedofili ap gentan demoute l pou nou. E ti gason sa w wè ki tou piti gentan ap moute sou fanm ki konn fanm nan, demen l ka pran prizon. Paske lè l pa jwenn fanm li ka al tonbe nan fè kadejak. Se pou sa mezanmi m ap di nou, fèt atansyon ak timoun yo. Pa kite timoun yo gade nenpòt bagay. Pa fè nenpòt bagay sou timoun yo. Menm lè w te ou gon timoun 1 an, pa fè bagay devan l. Menm lè l kouche bò kote w l ap dòmi. Si w pa gen posiblite pou mete timoun nan nan yon chanm pou kò l, lè anvi a pran w, Pran deyò pou ou, pran twalèt pou ou, pran lasal pou ou, pran lakwizin pou ou, men kite timoun nan anpè. Pa fè bagay devan timoun yo. Pa gade televizyon kote gen fim womantik, fim pòno. E jodi, jounen jodi a nou wè telefòn libere a tout timoun, lage telefòn nan men timoun, ou pa konn sa timoun ap gade. Toujou siveye sa timoun ap gade nan telefòn nan. Paske rezo sosyo kounye a yo pouri. Pou vizyalizasyon, afè vizyalizasyon sa se yon bagay ki gate rezo sosyo a, moun nan nenpòt vye videyo l jwenn, li poste l pale ak timoun nan. Nou menm paran ayisyen nou toujou twouve timoun pa gen lespri, nou pa ka pale avè l, li pap konprann. Chak timoun a chak laj gen langaj pou pale avè l pou l konprann. Pale ak timoun yo fè yo konnen ti koulouk, ti koukoun yo se pati entim yo. Se pa kote pou moun wè, moun ki pou touche l se manman. Mwen menm mwen gen 2 timoun mwen mete sa nan tèt yo pati entim yo, yo pa dwe moutre l pou pèsòn moun, pou ti zanmi, pou lòt granmoun. E si yon moun ta touche pati entim yo, yo dwe di m non. Si moun nan pèsiste, yo dwe di m sa. Pou timoun nan pa gen, menm paske ou ka fè tout efò ak timoun ou, w ap pwoteje timoun ou pou l pa janm pèdi inosans li, pou l pa konnen afè fi ak gason. Epi tankou dam sa ki rete l ap fè bagay devan pitit li a. Si s on tifi, li ka al mande ti gason fè bagay. Si s on ti gason, se li k ap al mande tifi yo desann kilòt li. Si w pa gentan pale ak timoun ou pou l konnen pati entim ou, pati entim li moun pa dwe wè l, ebyen, moun ki gentan pouri timoun yo a, Pitit ou a pral rankontre ak yo nan lekòl, yo pral pouri paw yo si w pa gentan fè tèt timoun nan pale ak timoun nan. Paske bagay la vrèman dejenere, pa pran timoun yo pou ti egare pou nap fè nenpòt bagay devan yo. E ou menm ki gen posiblite pou mete pitit ou nan yon chanm pou kò l, pa dòmi avè l. Fè tout sa w kapab pou l abitye dòmi nan chanm ni. Nou wè gen kèk kay, chanm timoun yo toujou fas pou fas ak chanm paran an. Konsèy mwen bay yon moun ki gen timoun, wè lè w ap pral antre nan relasyon seksyèl. Klete pòt ou. E lòt pwen enpòtan, ba timoun nan prensip pou l pa janm antre nan chanm ou san frape. Menm si w wè se yon timoun 2 zan edmi, 3 zan, met sa nan tèt li. Kòman w ap aprann li sa, ou menm lè w ap antre nan chanm ni, respekte sa tou, frape avan w antre. Epi w wè l ap repete sa w fè a, l ap repete l, l ap fè l, li p ap antre nan chanm ou. Paske yon lè w ka bliye w pa klete pòt la, epi kon timoun yo se lè bagay la pran, epi w wè timoun nan parèt sou ou. Epi konsèy mwen toujou ba tout manman, paske w ka di w ap pral, w ap pral regle yon bagay la, w ap pral fè bagay la an silans, kòm ou gen timoun la, ou p ap fè l, w ap fè sa an silans. Epi lè son kòmanse soti, ou pèdi kontwòl, ou pa konnen, epi timoun ap tande move son, e timoun yo entèlijan, y ap gentan sou men yo. Se sa k fè m toujou konseye tout manman, papa, toujou achte yon ti baf. Ò, ou wè, depi se manman ou gen timoun piti lakay ou, yon ti baf konsa, ou dwe genyen l. Sa li menm li konekte nan limyè, ou ka achte sa ki pran batri. Ti baf sa, depi w wè w ap pral konekte, toujou met yon mizik nan yon son, pou l ka melanje ak vwa w, pou l pa al twouble lespri timoun nan. Paske w ka panse timoun nan ap dòmi, ou menm menm k ap lage son, se son w ap lage epi timoun nan reveye, li gentan sou men l, l ap koute tout bagay. Toujou gen ti baf la w mete son an pou w kouvri, pou lè w deraye, pou w pa twouble lespri timoun nan. Epi jan m di nou an, pale ak timoun yo anpil mezanmi. Paske sa fè m mal lè m wè timoun sa yo poste sou Facebook la ap fè bagay. Epi moun sa ki fè sa, se yon moun ki mechan. Paske w ta wè 2 timoun piti konsa nan yon pozisyon, ou ta dwe rele dèyè timoun yo, chita pale ak yo pou yo pa t fè sa, oubyen si w pa paran yo, mete paran yo okouran. Moun nan gen kè, li filme timoun yo, li lage yo sou rezo sosyo. Demen ki ka bay yon chòk emosyonèl ni pou tifi sa ni pou ti gason sa, paske bagay ki tonbe sou rezo sosyal p ap soti konsa. Lè ti pitit sa, timoun sa yo grandi pou yo wè yo sou rezo sosyo ap pase. Moun nan mechan. Se pou sa manman yo, se ti konsèy sa m te vin pote nou, fè tout sa nou kapab pou nou pwoteje timoun yo, pou nou pwoteje inosans timoun yo, paske deyò a chaje ak mechanste, chaje ak pedofili ki ka pwofite, ki wè timoun nan gentan gen lespri a louvri pou demoute timoun yo pou nou. Mwen di nou babay, a la pwochèn. Ti videyo sa, pase l bay chak manman, chak moun ou konnen ki gen responsablite yon timoun, pou yo jere timoun yo, pou timoun yo pa tonbe nan sa ki pa bon byen bonè. Tchaw tchaw!